Agwonòm Lubin Jean Wilbert, bonjou, byenveni nan emisyon espesyal sa maten an sou Radyo Bina. Bonjou Samkely, bonjou tout oditè, oditris Radyo Bina yo. E jodi a se yon gran plezi pou nou pou ke nou vin fè yon ti pale ansanm, vin fè yon ti bat bouch otou de agrikilti. Nou di tout moun ann rete alekout pou ke nou al fwote ide ansanm. Wè, bon, Agwo nou deja di w byenveni sou radyo sa. E kòman sante a ye paske nou konnen e peyi a li menm li, alò, li pa bay de bon gou ditou men n ap reziste kanmenm. Bon, avèk sekou mèt la, n ap fè jefò, men si n t ap gade jan konjonkti peyi a ye, prèske, n te ka di, bon, nou pa ka di gen bon. Wè, pa gen bon. Men kanmenm, n ap eseye pou nou wè kòman nou ka reziste. Donk, nou prezan jodi a pou yon moman espesyal, kote ke nou gen yon emisyon trè espesyal pou pale moun yo de jodi a ki se konje, ki se fèt agrikilti. Agwo, donk nou pral derape dirèkteman avèk ansanm de pwen ke nou dwe touche nan seyans dentèvyou la. Men jiskavan ke nou kòmanse, n ap pèmèt ke moun yo familyarize avè w, e di moun yo kiyès ki agwonòm Lubin an, kisa ke l fè, kote l syeje, tou sa, jiskavan ke nou pase nan volim ke mwen vle pase la. Vwala. E jan oditè yo tande a, oditè, oditris, jan yo tande a, e mwen menm mwen se agwonòm Lubin Jean Wilbert. Mwen se moun nan komin nan, e nan seksyon, katriyèm seksyon, e Kokoye Dichèn, nan yon lokalite ki rele Divèje. E nou fè, alò, syans edikasyon tou, nou se, alò, kòm m te ka di, nou se edikatè. Vwala. E nou se direktè pedagojik Kolèj Ahmed Saly de Duverger. Epi nou se direktè fondatè tou e l'ADEP ki se la Destinée École Professionnelle. Anndan l ou jwenn syans enfimyè, ou jwenn teknik agrikòl ke nou gen anpil moun koumanse lage sou mache a la. Ki kote l sitiye? E Duverger, nan lekòl nasyonal Duverger a. Ok, epi nou genyen tou yon mini fèm ki se sant de pwodiksyon animal e vejetal, k ap pwodui plantil, k ap pwodui, n te kab di, animal, k ap bay moun yo bèt pou ke nou avanse, pa bliye, elvaj la, li fè pati agrikilti a tou. Epi nou se veterinè k ap avanse avèk peyizan yo pou pèmèt yo fè elvaj la d'une manière, m te ka di, pli nòmal. Alò, fèm nan, ou pa di ki kote fèm nan ye, non? Duverger. Ok, ok. Alò, se ti sa yo ke n ka di de Lubin Jean Wilbert. Bon, gen lòt toujou. Gen lòt toujou, wi. Vwala. E, alò, ban m, gen yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan ke pou m atire atansyon e fidèl oditè yo. Nou se responsab, nou se responsab fondatè. Bon, alò, pa gon diferans ant responsab, m te ka di, alò, gon gran diferans ant fondatè e responsab. Wi, wi, wi. Alò, nou se fondatè yon òganizasyon ki se AJPEVA, ki se Association des jeunes pour la vulgarisation agriculture d'Haïti. Ok. Ok, e nou reyini chak samdi a 2 zè avèk jèn. Nou gen anviwon nenpòt 50 jèn la. Oh, ok. Men kisa ke nou fè nan... Alò, eleman fondamantal ke nou plis chita sou li, se agrikilti. Ok. Montre moun yo kòman pou yo fè jaden, fè, epi agrikilti, m te kab di plis aktivite kiltirèl pou ke nou avanse avè yo. Vwala. Mèsi. Yes. E, medam, mesye, jan ke nou te di w la, se agwonòm Lubin ke nou genyen avèk nou jodi a pou nou kapab fè yon ti pale de sijè sa a. Jodi a la ke nou genyen premye me kòm konje nasyonal, anpil moun ki konnen ke se konje a sèlman yo konnen, men yo pa konn poukisa ke l konje. Donk, talè a, e Lubin, nou te fè w fè yon ti pale moun yo de dat la, men kounye a, an nou antre dirèkteman nan kèlke pwen nou genyen pou nou touche jodi a. Premyèman, n ap poze yon kesyon, ki se kisa ki agrikilti la li menm li ye? Bon, agrikilti dan le sans jeneral, e kòm anpil moun konnen, agrikilti se l'action de cultiver la terre. Ok. Ok, oubyen m te ka di nan sans trè vilgè, agrikilti se pwodui manje. Pwodui manje. Ok, pwodui manje, epi pwodui pyebwa, bagay sa yo. Ok, men anndan agrikilti a, agrikilti a li divize an de gran branch. Gen moun ki met nan tèt yo, si toutfwa yo di y ap fè agrikilti se plante pyebwa sèlman. Non, non ditou. E agrikilti a li divize an de gran branch. Se jardinaj epi elvaj. E si yon moun di l ap fè elvaj, se agrikilti l fè tou. Si yon moun di l ap fè pèch, se toujou agrikilti l ap fè. Èske nou la? Si yon moun di tou l ap fè jaden, bon, moun yo plis konnen jaden, se li ki agrikilti la. Men se yon aktivite, si toutfwa ou pran elvaj la, ou mete l ansanm avèk jardinaj la, w ap wè gen anpil gran tèm anndan agrikilti a, yo rele sa agwosilvopastoral. Sa vle di, si pa egzanp ou wè granparan nou yo, wè, yo toujou genyen yon jaden, anndan jaden an, ou jwenn yo gen yon pak bèt ladan l, kote yo taye manje bay. A men lè sa, li fè lè de. Non sèlman l fè jaden an, paske lè l fin plante mayi a, imedyatman li fin kase mayi a, pay yo, pay yo, mezanmi, en, e li pran yo, li bay bèt. Ok, anben kounye a lè sa l fè lè de. Ok, li fè de branch yo. Anben kounye a ou rele sa agwosilvopastoral. Mèsi anpil. Vwala. Donk m panse gen anpil moun ki petèt konn fè sa, pa konn tèm nan. Vwala, wi. Ki pa konn tèm nan, men m panse jodi a la yo tout, yo sanse jwenn li. E, men kounye a la, agrikilti la, nou pale de, ou pale de se kote ke n ap pwodui manje. Se yon bagay ki mondyal oubyen nasyonal? Bon, depi e kote ki gen lòm, m panse tout kote m te ka di sou tè sa a ki gen lòm, gen sa k rele agrikilti a. Paske se de sa yo nou viv. Sa vle di se yon bagay mondyal. Wi. Sa vle di si yon moun ou tèmine lekòl, se pa yon pwoblèm pou w fè jaden. Li pa yon pwoblèm, li pa yon konplèks. Bon, alò, nou, jan m te di talè a. Sa se, anpil moun panse l konsa. Men antanke agwonòm ki aprann, ki konnen enpòtans travay la, e ki pote konesans lan pou nou, an nou tou eklere antèn oditè, oditris yo. Ban m di yon pawòl, Dèt Geli. Mwen menm, pa egzanp, m sonje lè mwen menm m tèmine etid klasik mwen, e kisa ki te nan tèt mwen? Se te devni yon gran agwonòm. Men, parapò avèk sitiyasyon lavi a, jan peyi a ye, e jan tou mwayen ekonomik paran m, m te oblije al pran syans edikasyon. Avan? Ya. Lè m fin pran syans edikasyon, epi imedyatman, m sonje mwen nan twazyèm ane edikasyon, m antre dirèkteman nan agwonomi. Lè sa m koumanse fè ti kòb, epi m pran ti kòb yo, m antre nan agwonomi. E lè sa m sonje, m fè syans edikasyon nan leta, epi ou konnen m pa peye twòp nan leta, epi kounye a m sanble ti lajan m ale. Lè te gen peyi tou, wi. Bon, wi, pa rapò a kounye a. Kounye a, n ap bouje, n ap bouje. Epi w ap wè, nan mwens ke dezan ke m antre nan agwonomi an, gon seri de eksplwa m vin ap fè. Kounye a w ap wè m vin yon ti jan ralanti sou aktivite an. M plis atache avèk sa k rele agrikilti a. Paske agrikilti, w ap wè tout ansanm pwoblèm ke w wè n ap andire nan peyi sa la, se pwoblèm manje wi, m pa konn si w pwoblèm manje. Paske lè nèg la li menm, li di bon, l ap kenbe zam, kisa l bezwen? Manje. Manje. Ou konprann, li bezwen kòb. Paske yon moun ki di l ap pratike sa k rele agrikilti, monchè, li gen mwayen, l ap jwenn mwayen pou ke l rezoud. M pa di l ap rezoud tout pwoblèm ki genyen non. Men an pati, l ap rezoud kèk pwoblèm. Paske, alò, mwen kite m fè yon ti ouvri, wi, pou montre w enpòtans agrikilti a genyen. Ann gade, paran ki genyen, m te ka di de, twa, kat, senk pitit. Li gen de, twa, kat, senk pitit, kisa l fè? Se agrikilti l fè, li pran swen nou tout. Li leve nou, li mennen nou lekòl, epi nou fini lekòl, li pouse nan inivèsite. Sou sèlman ti bout ponyèt li. Oke, kisa nou jwenn, lè nou leve nou jwenn n ap fè agrikilti. A men la kounye a, li ta enpòtan pou ta reflechi pou di kèt agrikilti, li genyen, m te kab di yon pousantaj, alò, yon enpòtans kapital. Rezon, paske si paran li menm, li k ap fè tout ansanm efò sa yo, e si w ta pran leswen pou chita pou di, bon, w ap prale kay ou pou kontwole, pou senk timoun paran w genyen, ke l mete lekòl, li bay manje, epi li voye nan inivèsite. Bon, monchè, ou pa t ap ka konte. Ou pa t ap ka konte. A, men kounye a, paran se yon jeni li ye, poukisa k fè li rete nan agrikilti e w ap wè toujou gen manje nan kay la. Toujou gen manje. A, men a pli fòt rezon, a pli fòt rezon, se jèn ki ka travay. A, men si jèn antre nan agrikilti, monchè, n ap fè gwo bagay. Ok? Vwala, vwala, vwala. Sa yo se de ansanm de faktè ke nou wè ke ou menm ki se jèn gason, jèn fi, ou pa nan konplèks. Non. Ou pa nan konplèks, ou chèche chemen e kote ke ou kapab jwenn yon pen. Oubyen mete konesans nan tèt ou pou wè kòman ou kapab viv. M panse se sa. Donk, an gwo, medam, mesye, se konsa. Ou sou Radio Bina FM, w ap swiv emisyon espesyal sa a ke n genyen maten mèkredi premye me 2024 la. Nou gen agwonòm Lubin Jean Wilbert avèk nou. Men kounye a, agwonòm, lòt kesyon ke nou genyen pou ou, ki wòl agrikilti la genyen nan devlòpman yon peyi? Wi, sa yon trè bèl kesyon. Ki wòl agrikilti a genyen, m te kab di, nan devlòpman yon peyi? Ok, menm jan m te di talè a, si w wè nou nan sitiyasyon difisil sa yo, se yon pwoblèm manje ke nou genyen, se yon pwoblèm kòmsi manke konprann, kòmsi itilize de bagay ki pli enpòtan pou ke nou manyen. Ok? Kounye a, ann gade byen, si m ta di, pou ke yon moun li menm li kanpe l fè tout ansanm aktivite l, fò l manje byen. Fò l manje byen epi ansanm bagay l ap manje yo tou, se de bagay ki sipoze nòmal. Ann gade pa egzanp, m ta di, yon peyi, li di, li p ap pratike sa k rele agrikilti. Enben, tout ansanm bagay ke l ap bezwen, enben, l ap jwenn yo deyò. Enben, kounye a, fò l gen mwayen tou pou ke li achte yo. Ok? Sa vle di, yon peyi Sa vle di, alò, m p ap pran twòp nan paw la non, men an rezime, m te kapab di si ke nou pa pwodui, la, l ap yon feblès ekonomik pou nou menm, paske se achte n ap achte toutan. A, men se sa m pral di w la, wi. Paske ann gade, le ka d'Ayiti. Ki peyi Ayiti? Ayiti se yon peyi soudevlope. Wi, soudevlope. Yon peyi soudevlope. Bon, kounye a la, bon, yon peyi ki alekstrèm. Èske w konprann? Sa vle di, la. Alò, fò w di moun yo kisa k alekstrèm nan, paske w konnen nou gen tout kouch de moun k ap tande emisyon an. Non, sa vle di. Lè l di alekstrèm, sa vle di li kite kad soudevlope a. Li vin pi ba ke kote l te ye a. Atè nèt. Ou konprann? Ann gade byen. E si nou ta genyen Leta nou an, paske aktivite agrikòl yo, oubyen m te ka di, ban m pa di aktivite agrikòl la, m te ka di agrikilti li menm an swa, lè w ap pale de peyi ladan l, se yon aktivite etatik. Sa vle di se Leta a ki pou bay peyizan yo. Alò lè n pale de yon aktivite etatik, etatik, sa vle di se Leta ki ta sipoze kòdone bagay sa. Èdi se Leta ki sipoze rele peyizan pou di men ki plas pou chita nan agrikilti. Sa vle di agrikilti la se yon bagay ki pa ta sipoze vag. Non monchè. Bon se li ki responsab vant peyi a. Ou konprann? E si Leta li menm li te pran responsablite l nan sa k rele agrikilti la, avèk sèlman agrikilti nou te ka devlope peyi a wi. Ann gade pou regrete memwa prezidan Jovenel Moïse, lè w ap gade sèlman ti aktivite l te fè nan yon ti kwen, nan ti kwen, m te ka di nan yon ti pasèl ke l te fè istwa bannann nan. Lè w ap gade. Non, men agwo, istwa bannann nan vrè? Non, m pa konnen, se yon kesyon. Bon, mwen menm, pa rapò avèk sa ke mwen menm mwen gade, pa rapò avèk rechèch ke m fè, mwen wè e, kèlke pa. Jovenel te gen bannann nan vre? Bon, m pa konn si bannann nan te pou li. Men mwen, m wè te gen aktivite bannann nan vrèman. Ok, ok. Ok? Bon, alò, mwen, m p ap twò antre nan detay sa, paske m pa twò fè politik. Ok? Men, si, pa egzanp, nou ta di, n ap retire slogan nou mete de kote. N ap pratike sa k rele pratik la. N ap fè pratik vre. N ap sispann pale. N ap sispann pale anpil. Menm jan mwen menm, m sispann pale, si w wè m moute sou rezo sosyo, ou wè m ap pibliye yon bagay, ou si w vin lakay mwen w ap jwenn yo. W ap jwenn yo. Èske w la? A di se pa ti imaj ou al pran sou YouTube pou mete. Non, pa posib sa. Lè sa ou vin sanble a yon moun ki pa, ou pa serye. Sa di si w ap fè pwomosyon, w ap di kay agwonòm Lubin gen ti pye papay, se lakay ou yo ye vre. Se pa sou Google w al pran yo. Non, w ap vin gade lakay mwen. E mwen menm, m pa janm pran foto ki pa gen rapò avèk sa ke m ap fè a pou m pibliye jamè. E se jis pou m di w, ban m tounen kote m te ye a. Si nou te gen yon Leta ki te pran responsablite l, ki te bidjetize sa k rele aktivite agrikòl la, sa vle di te mete yon bidjè pou li, mete yon kòb pou li, epi sa yo di yo mete pou li a, sa yo pibliye a, e yo fè l vre. Epi yo aktive peyizan yo. Yo mete yo sou travay. Jèn agwonòm nou genyen yo, yo mete mwayen nan men yo pou ke yo avanse. Monchè, m pa p ba w manti, pa gen peyi ki t ap pi bèl ke Ayiti. Paske ann gade byen, dèfwa, lè agwonòm nan di konsa l ap travay, ann gade yon nèg fin pase 5 an, w ap envesti, w depanse lajan. Ann gade. Ansanm lajan sa yo, si ou te vini, ou te jwenn, m te ka di menm yon ka nan sa w te depanse yo, ou te jwenn yon ka pou vin envesti nan pratik sa w te aprann yo. Gen anpil tou, gen anpil agwonòm tou, agwonòm biwo wi. Ou konprann? Lè w pale de agwonòm biwo. Non, agwonòm biwo, kòmsi nèg yo rete ap mache voye monte, yo pa janm manyen, yo pa janm manyen tè a vre. Ok? Epi, n ap travay vre. Nou aktive jenès la, paske se jèn ki ka travay. N aktive jenès la, nou mete mwayen nan men yo, nou mete de bank agrikòl pou yo, nou mete kote pou ke yo prete pou y al fè jaden. Epi nou mete, nou fouye de pi pou yo. Epi yo gen yon kapasite pou ke yo awoze tè yo, pou yo fè jaden. Epi pou sila yo tou ki pa gen mwayen pou yo fè etid la an antye, ou fè de fòmasyon pou yo. Epi ou itilize materyèl, epi ou avanse avèk aktivite agrikòl yo, monchè, m p ap ba w manti, pa gen peyi ki ta pi bèl ki Ayiti. Èske nou la? Ann gade istwa, kisa yo fè ak yon kanal la. Ou wè pil, moun yo viv viv. Ou konprann? Wè, nou wè sa. Si toutfwa, yo te rann sa yo di a, yo rann li, yo rann li pratik vre. Pa gen peyi ki ta pi bèl ki Ayiti non. Vwala, vwala, vwala. Sa m kwè l. Medam, mesye, nou prezan pou n kapab selebre ansanm jounen sa a, medam, mesye. Nan okazyon sa a, nou gen avèk nou agwonòm Lubin Jean Wilbert. Antretan, w kapab tèks nou nan nimewo telefòn nou si w gen yon kesyon. Se 49 35 77 01 Digicel epi Natcom se 41 54 54 65 pou Natcom. Wi, Agwo n ap avanse, n ap avanse, nou sot wè enpòtans agrikilti la nan devlòpman yon peyi. Men kounye a se yon pwopozisyon m ap fè w. M pa pral di tou pou mete tout sa ki nan ajanda w kòm rèv deyò. Men gen kèk moun tou ki ta fè se konesans lan yo petèt pa genyen. Men imedyatman yo ta jwenn yon konseye, y ap fè l. Menm ke l pa sou depatman pa nou an. Lè n ap gade yon plèn kwè Kayou, ou konn Kayou, wi? Pati letan an, pati letan an. Si egzakteman w ta yon agwonòm ki reskonsab nan sid la, kisa w te t ap konseye peyizan yo fè nan plèn Kayou a? De ki pwopozisyon ou t ap vini pou letan an, pati Kayou a? Bon, alò, e anvan menm m al manyen letan an, m t ap fè yon retwospektiv, sa vle di m t ap fè yon bak an aryè pou m al rann dlo a k ap koule nan etan an, pou m rann li, li toujou disponib. Kisa m t ap fè? M t ap fè rebwazman nan tèt sous la. M panse etan an, li gon sous k ap devèse ladan l. Paske l toujou gen dlo. E m panse, nan premye tan, nan tan k sot pase la yo, lè te gen moman sechrès la, etan an, li te sèch wi. Ou te wè te gen yon pakèt timoun ki te konn jwe boul ladan l, bagay sa yo. Wi, wi, wi. Paske m wè souvan yo gen de moman. Gen de moman yo sèk, gen de moman. Non, monchè. Dan letan, etan pa t konn sèch. Lè w di etan, kòmsi yon kote, yon marekaj. Marekaj pa gen pou l sèk non, mèt. Li dwe toujou gen dlo d'une manière constante, wi. Men lè l pa gen dlo, ki pwoblèm ki poze? Non, men se yon pwoblèm debwazman ki fèt. W ap gade anlè a, kote sous la ye a, yo kraze, la te gon ti rak. Yo kraze yo, ou konprann, yo pa plante pyebwa ankò. Enben kounye a dlo a te rive. Moun Kayou te rive nan yon sitiyasyon, nan yon moman, yo pa t jwenn dlo non. M pa konn si w konn sa. E la kounye a, pi gwo pwoblèm ke nou genyen, bon m pa pran sèlman Kayou. M pral reponn kesyon w lan wi. Wi, wi. M ap pran, m te kab di peyi a an jeneral. Nou vin gon rate dlo. Epi kounye a, lè w tande lapli ap tonbe, epi kounye a l fè tout ansanm dega sa yo, epi lapli touye jaden nou yo. Epi kounye a nou vin kòm pa gen sezon, pa gen moman pou ke nou fè jaden. E nou pa gen mwayen pou ke nou stoke tout ansanm dlo sa yo. Wi, wi, nou pa gen. A men kounye a l pa lòt bagay non, se rebwazman pou ke nou fè. Epi lè nou fin fè rebwazman pou m tounen kay ou kounye a, a men kounye a n ap vin gen dlo, n ap vin gen dlo d'une manière constante, jan m te di a, ki pa chanje, ki toujou la. A men kounye a la, w ap wè, nou pral aplike yon ansanm aktivite. E m ap ba w manti tou, gen anpil travay ki ta dwe fèt nan etan. Pa egzanp? Jan li ye a. Pou ke w ta prepare l, pou ke nou tounen avèk aktivite diri an. Alò, lè w pale de prepare, se sòl la? Prepare sòl la. Ou konprann? Paske dèfwa, sòl la li menm, li konn rive nan dimansyon. Ou wè, dèfwa, sòl la te konn fè diri. Kounye a, l vin kòm pa ka fè l ankò. Dèfwa, moun yo konn di, marekaj la vin si. Ou konprann? Enben, kounye a, gen yon pakèt travay ke ou ta dwe fè ladan kòm de aktivite. Sa di, premyèman, ou mande moun, ou mande, alò, premye travay la, se ta fè rebwazman. Ok, yon fwa ke ou fin fè. Dezyèm nan, se prepare sòl la. Ou ta pral prepare sòl la epi ou repati avèk aktivite yo ankò. E tou, li t ap enpòtan pou tout moun wè si majorite moun oubyen ta pale avèk peyizan yo, si yo pa gen mwayen pou ke yo fè jaden, pou ke yo ta bay, yo ta bay tè a. Tè ke w genyen an, pou ke nou fè agrikilti, se yon pousantaj n ap ba yo. Ou konprann? Se yon fason n ap antann nou. Nou antann nou. Epi kounye a pou nou te ka gen yon gran eksplwatasyon. Paske nou pa gen pwoblèm pitit eksplwatasyon, paske chak moun fè yon ti jaden lakay yo. La kounye a, m pa konnen si w gen kesyon sa, gen tip d'agrikilti ki egziste tou. Wi, n ap vini sou sa. La ou pral wè, gen sa ki rele agrikilti de sibzistans, nou menm se sa nou fè. Pa egzanp, mwen menm lakay mwen, m fè yon ti jaden. Kounye a la, si w bezwen yon grenn zoranj si, e ou pa ka jwenn li sou le mache, gen se zoranj sirèt, bagay sa yo. Sa vle di nou gen moman, nou gen moman nou jwenn bagay ki nòmal sou le mache. Nou gen moman tou, ou mèt chache bagay la, ou ka wè l. Poutan, se pa sa l ye vre. Èske w konprann? Kounye a la, w ap wè, la imedyatman nou ta aranje ansanm bagay sa yo, nou fè de grand eksplwatasyon, ou t ap wè, kounye a nou t ap vin genyen, m te kab di, yon agrikilti ki t ap tounen pran fòm ni ankò. Mèsi. Donk, medam, mesye, avèk nou agwonòm Lubin Jean Robert an studio Radio Bina FM, li fè 11 è 36 bòn minit, 49 35 77 01, se nimewo pou kapab tèks nou pou Digicel, e voye yon tèks ban nou, poze agwonòm nan kesyon. Epi pou Natcom, se 41 54 44 65. 40 09 68 05. Bonjour. E misye di li salye nou. E pou m mande agwonòm nan pou li èske gen yon kote ki ekri ki di pou tout agwonòm vin travay latè sèlman paske li tande w di anpil agwonòm se agwonòm biwo ke yo ye. Malgre moun nan pa mete non l men se yon kesyon. Non. Pa bliye e lè w di agwonòm, agwonòm pa rete sèlman nan travay tè. M pa vle n konprann sa. Paske m di anpil bagay la tou ki ta sipoze mete n nan yon sitiyasyon pou nou wè. Se kòmsi sa ke m di a wi. E lè m di majorite agwonòm se agwonòm biwo, men nan ki sans mwen di l? Gen anpil agwonòm ou menm ki ap pratike sa ki rele agrikilti a, kòmsi ou nan pratik la, ou fè jaden epi ou ankouraje moun, ou fòme moun pou yo fè jaden. Gen nèg ki pa janm patisipe nan menm nan yon òganizasyon pou l ta fòme moun, pou l ta ankouraje moun pratike sa ki rele agrikilti la. Èske w wè sa m vle di w la? Paske, lè w di agwonòm, agwonòm, se yon moun m te kab di ki prèske ka travay nan tout bwat yo, wi. Ann al gade pa egzanp nan yon biwo kote y ap prepare manje. Y ap prepare manje kòm di, alò m vle ale nan vrè tèm nan, kote y ap prepare, y ap pale de sa k rele nitrisyon. Kòmsi prepare manje, bagay sa yo. Y ap bezwen agwonòm. Ann al gade pa egzanp nan salin nan, nan salin nan anba Sozanaken. Pou ke yo seleksyone sèl yo, pou prepare sèl yo, y ap bezwen agwonòm. Èske w konprann sa m vle di w la? Prèske nan tout aktivite, yo bezwen agwonòm ki pou fè yon seri de bagay. Sa vle di agwonòm nan pa sèlman kòmsi nan pratik latè a li ye. Men gen nèg ki etidye agwonomi an e menm yon platbann li pa ka fè. Lè w pale de platbann, sa vle di? Platbann sa vle di li ke w prepare avèk yon bon medyòm pou ke ou fè semi. Ok? Sa vle di, poutan lè Depi lè ke w ap etidye a, depi nan premye ane, dezyèm ane, y ap montre w tout ansanm ti aktivite sa yo. Sa vle di aktivite pratik sa yo. Paske mwen menm, men kòman m gade l. Agwonomi an, li enpòtan pou ke jodi a, menm kantèske yon agwonòm li menm li pa ta gen chans pa rapò avèk aktivite de travay li, li pa ta gen chans pou ki li pratike l, kòmsi l ale sou le tèren, l fè yon seri de aktivite. Men mwen menm, Sa ke m ta kontan pou agwonòm yo fè, pa rapò avèk tan detid sa ke yo fè a, m konnen se yon seri de moun ki plen, Enben, li ta enpòtan pou ke ou fòme moun, pou ke ou ankouraje aktivite a, paske nou menm nou gen pwoblèm manje nan peyi a. Èske nou la? E nou deja gon leta, on leta ki ajenou, bon, prèske pa egziste. Vwala. Ki ajenou, m p ap di pa egziste. M konnen gen leta nan peyi a. Ki ajenou. Yes, e antretan, zanmi, m panse ke ou satisfè, oubyen si ou pa satisfè tou, nou kapab revwa yon lòt tèks nan fason pou nou fè ekilib la. Paske la, nou pa tonton makout, nou pa vle pou nou di yon bagay la pou yon nèg pou di, se li bon, ou tou pran l. E moun ou tande ki di sa tou, li konnen afè tèm agwonòm biwo a, yo konnen sa. Paske se yon bagay nou toujou ap pale nou menm kòm agwonòm. Vwala. Sa vle di ke nou toujou vle, si yon moun ou pa satisfè de yon bagay nou di la, ou kapab refè remiz an kesyon pou nou echanje. Men kounye a la, agwo, yon lòt pwen ke n ap touche, m te kapab di ki diferans ki egziste ant, alò fò m di diferans lan kanmenm, ki egziste antre zòn sizyèm, letan, vyèl, alò, mòn anlè avèk plèn Fondènèg. Paske nou wè de zòn sa yo, oubyen de milye sa yo, yo se de milye ki sanblab. Paske nou prèske sitiye nan menm komin, men pandansetan, kòman m ta di sa? Sa ke n ap bay kòm fwi yo, yo pa menm. E sa yo fè tou, nou menm nou souvan pa ka fè l. Trè byen, trè byen. Sa vle di ke ki sa k koz sa? Ban m di w yon bagay. Kisa yo souvan di nou? Eleman esansyèl pou lagrikilti se kisa l ta ye? Se ta dlo. Men poutan eleman motè agrikilti a li pa lòt bagay ke klima. Èske w konprann sa m vle di w la? Li di, ou menm ou ka toujou gen dlo. Ou toujou manke yon bagay pou fè yon seri de bagay bò lakay ou. Ou gen anpil dlo, men poutan lòt kote a menm li pa gen dlo. Li jwenn yon ti lapli yon lè konsa. Li frape. Men gen anpil bagay ke l fè ke ou p ap janm ka fè l. La se klima. E sa k fè ou di eleman motè de lagrikilti se klima. Ann gade byen pa egzanp, si n ta pran zòn Payan, ki se yon zòn nou te kab di ki repite pou sa k rele kilti marechè. Moun yo fè legim anpil anlè a. Men poutan lè w ap gade, si ou di w ap fè, mwen m sonje lè m te lekòl, kote y ap di nou, si w di w pral fè, ou pral fè yon eksplwatasyon, yon eksplwatasyon aktivite marechè, e fòk gen yon pwen dlo. Premye bagay ou dwe panse, kote ou pral fè enplantasyon an, fòk gen yon pwen dlo. Men, pwen dlo a, li esansyèl. Men lè yo menm, pou yo gen dlo, se kisa yo fè? Se ti sitèn yo fè, men sitèn yo e pou yo bwè wi, e pou yo benyen wi. Se pa pou yo wouze jaden. San w pa al pi lwen Agwo. Se klima. Ou pale de klima. Alò, lè w pale de klima, ki klima ki bon vrèman pou agrikilti la? Èske se cho a oubyen frèt la? Paske an Ayiti, se vre ke yo di nou gen 4 sezon, men Non, ou te kapab di nou. Non, lè w di agrikilti, agrikilti, li pran tout aktivite yo nèt, kòmsi gen klima, gen plant, bon, m te ka di, gen kilti ke w fè, se klima cho a ki bon pou li. Gen de kilti ke w fè tou, se klima Wi, men ki, alò, sa w vle di egzat, èske anlè a yo genyen tou lè de? Non. Yo gen ni cho ni frèt. Non, alò, mwen byen di wi. E fwa yo gen anlè a. Ok. Sa vle di ke se sa ki pi bon pou agrikilti la. Non, ki pa pi bon pou agrikilti a. W ap wè anlè a tou gen bagay yo pa fè. Yo pa ka, bon, m p ap di yo pa fè non. Gen bagay se raman w ap jwenn li yon grenn kote oubyen yon de grenn kote w ap jwenn li. Nou ka jwenn yon egzanp? Men se pa yon bagay kòmsi w ap jwenn nan tout. Plizyè kote. Plizyè kote. Pa egzanp, si nou pran mango. Mango, alò pa tout mango yo non. Wi, wi, wi. Ya, gen kèk varyete mango ke w pa jwenn, ou pa jwenn anlè sa. Gen zòn pi lwen toujou, kòm se zòn tè wouj, donk moun sa yo pa gen mango ditou. Ok? Men poutan, nou menm, nou benyen mango. Ou konn wè tou, gen de moman ke ou gen mango bò isi, poutan lòt si w pran zòn Olivye, zòn ale, sou zòn Vyalè yo, lè sa mango gentan fini lontan. Poutan nou menm nou fèk gen mango. Poutan lè yo gen mango, nou poko janm gen mango. Se sa klima. E tou menm mango a wi. Ok. Alò, ki repons nou kapab tire egzakteman nan kesyon an? A, men sa m ap di, ou di, ou te di? Alò, n ap soti avèk yon repons inik. Alò, kisa ki koz yo fè plis ke nou menm, se klima. Se klima. Egzat. An palan de mango, agwo, ton nan mango a, plizyè fwa, pandan plizyè ane, men pou byen di w, lè m te timoun, m pa t konn wè l konsa non. M wè mango yo ap donnen de twa fwa. Pwa kongo yo ap donnen de twa fwa. Chanjman klimatik la, monchè. Kisa ki koz sa? Alò, chanjman klimatik la, se pa rapò avèk aktivite ke lòm. Paske m pa t konn wè l konsa lontan. Non, men se lòm. Se lòm ki deranje, wi. Se lòm ki deranje lanati. Lanati se yon aktivite, se yon bagay ki sèn, ki pwòp. Ou konprann? Se aktivite lòm ap fè nan nati la ke ou wè tout bagay vin deranje. Alò, lè w di chanjman klimatik, ann fè yon ti desann pi ba. Lè n ap pale de chanjman klimatik la, pa rapò nou genyen gaz a efè de sè yo. Lè m di gaz a efè de sè, pa egzanp, si m pran metàn, metàn se yon gaz a efè de sè. Epi, si m ta pran pa egzanp gaz kabonik, CO2. Enben, nan tan ki te pase yo, nou te konn pwodui mwens ansanm gaz sa yo pa rapò avèk aktivite ke n te mennen. Pa egzanp, mwen genyen gwo baskil, oubyen m te ka di machin. M pran egzanp machin. Nou te gen mwens machin dan le tan. Poutan, machin se youn. Sa vle di malgre machin nan se yon devlòpman ke li ye pou nou, an menm tan tou li se yon nwizib pou nati la. Alò nou di. Pa rapò avèk sa l ap degaje. Ya, machin k ap degaje sa k rele CO2 yo. M pran egzanp machin wi, m vle moun yo konprann sa. Wi, yon egzanp. E, a men lontan te gen mwens machin. A men kounye a, piske te gen mwens machin, a men kounye a w ap wè nou pa t gen yon twòp pousantay CO2 k ap degaje. E tou, moun yo te mwens fè chabon lontan tou, paske nou jwenn CO2 a nan chabon tou k ap nan ok brile yo wi. A men kounye a, ann al gade tou, e lontan te gen mwens moto. Ok? Epi tou, ou vin jwenn, pa rapò avèk tout ansanm bagay sa yo ki vin ap fèt la, a men klima a, li vin chanje. Li vin chanje. E w ap wè tou, menm solèy la, solèy la vin pi cho. M pa konn si nou wè sa. Solèy lontan ak solèy kounye a, e pa menm solèy. Rezon, ann al gade pa egzanp, lè nou gen tout ansanm gaz a efè de sè sa yo, lè yo monte anlè a, gon bagay ki rele ozòn ki nan atmosfè a, enben, yo detwi l. Imedyatman, yo detwi atmosfè a, yo detwi ozòn nan, enben kounye a reyon solèy la rive sou èt vivan yo. Alò, youn nan rezon prensipal ki koz ke nou gen tout varyasyon sa yo nan plant yo, se chanjman klimatik la. Epi gon lòt remak ke m fè tou, Agro. M wè ke si ke mango a donnen 2 fwa, m wè premye a toujou pi bon ke dezyèm nan. Dezyèm nan souvan fwa li pa twò bon nan fwi a. Alò lè w ap di l pa twò bon, kisa? Nan fwi a. M pran egzanp mango. Alò ban m di w yon bagay. Pa egzanp, pou m mete w pi klè, si ke mango a fè yon premye donn, alò moun yo manje l li bon, li redonnen ankò, dezyèm sa l donnen an, yo fasil, yo pa bon. Swa yo pa dous, oubyen yo genyen de nwizib la. Yo gen vè. Ban m di w yon bagay, tande byen. E, ann a gade pa egzanp, gen, konn gen vè. Premye sezon an. Alò, m te ka di premye parèt mango a. Premye parèt la, vwala. Premye parèt la, kounye a tout ansanm bèt oubyen m te ka di ensèk ki ka rive sou mango a, yo pa t ko twò disponib. Paske mango te fè yon bon ti tan, li pa t la. Ok? Swa yo gen dwa te mouri oubyen yo te an dòmans tou. Men kounye a, lè mango a vin vini, sa k vin pase? Kounye a, pandan ke nou menm n ap manje mango nan premye rantre a, epi yo menm tou, y ap leve tou. Anben, lè yo vin, lè mango vin fini, sezon sa vin fini, epi kounye a, yo vin gentan pran fòs, yo mati, anben kounye a, yo pral manje sa k pral vini an. Y ap pral poze pou lage lav, ou konprann? Ensèk yo, wi. Yo lage lav, anben kounye a, se sa k pral bay vè. E kounye a, lè w ti jan difisil pou jwenn yon ti mango ki bon nan dezyèm retouch la. Paske ensèk yo vin twò disponib. Paske lè yo lage lav la kounye a sou li, men kounye a lav la vin transfòme an vè epi ay. Vwala. Donk, medam, mesye, avèk nou o stidyo Radyo Bina FM, agwonòm Lubin Jean Wilbert pou yon bèl seyans, medam, mesye, ke nou genyen la. Kouvye, ann moute nan mòn al plante figi. Nou swete ke fanatik yo pran kaye yo ak plim yo pou yo kapab note kanmenm, paske se yon trè bèl emisyon ke n ap pataje la. Wi, Agwo, n ap avanse, e paske lè a ap mache, e men Agwo, e ann pèmèt ou di sa, nou wè w prese, ou gen aktivite jodi a? Wi, jodi a nou gen yon bèl aktivite sou tèren PDD a Tivèje. Oh, kisa ke ye? Wè, anvan m vin la, anvan m vin la, anpil, anpil bèt gentan pran swen. Paske mwen, m ap di nou, mwen menm, lè pa dyòlè, non. Mwen menm, se bay mwen, bay mwen pou kominote m. Ok? Paske sa ke mwen menm mwen vle, mwen vle gen chanjman. Paske n gade byen, lè peyizan li menm li gen yon ti bèt, yon ti bèt, nou konn lontan, se te kanè bank, kanè bank peyizan, wi, konsa yo te konn rele l. Bon, jis kounya. A, men vwala. Jis kounya. A, men kounya, lè m ap gade, men, si yo te bezwen, yo bezwen agwonòm, se lè yo soti Okay, epi trè lwen, ou konprann? Men jodi a, nou fini avèk bagay sa. Nou fini avèk bagay sa. Sa vle di jodi a la, ki sèvis ki genyen la Duverger? Sa vle di, kèlkeswa moun, kèlkeswa moun ki ta bezwen, kòmsi, pou yon sèvis, kòmsi bay bèt yo dòz, sou tèren APDD a, gen anpil bèt ki ap tann mwen la. Ok, ok, degaje n ap degaje nou, wè, tanzantan m ap oblije ap pran ti apèl, ou konprann? E moun yo k ap tann mwen la. Sa vle di, kèlkeswa moun ki pa ta ko fè sa, degaje ou mèt al tann mwen. Alò, jodi a se yon espesyal oubyen se yon rabè? A wi, jodi a se yon espesyal, yon espesyal ki depase. Ah bon. Paske sa n te pwomèt. Nan ki pri moun yo ap ka pike bèt yo? Si toutfwa ou genyen yon ti kabrit, yon kochon, alò lè m di kochon, ou konnen kochon an menm, menm, menm. Gen pli, gon pakèt, gon pakèt gwòsè kochon. Keswa kochon an, kèlkeswa gwòsè l ta ye a, se 250 goud. L ap pran tout dòz yo. Epi kèlkeswa gwòsè l ta ye a tou, ou ta bezwen chatre l, alò, lè m di chatre a tou, m panse popilasyon konprann. Men nan langaj, m te ka di pwofesyonèl la, se kastre. Ou ta bezwen kastre kochon sa a, e sèlman 250 goud la, w ap ba l dòz, w ap tou kastre l tou. Ah, sa vle di, y ap ni ba l piki pou 250 goud la, epi y ap ni chatre l tou pou. Alò, wi, wi, vwala, jan m di a. E bèf? Non, sa yo 500 goud, 500 goud. Ah, bèf se 500 goud. Kèlkeswa sa l genyen an, vin pran sèvis, paske sa nou te pwomèt. Depi premye me, e sèvis sa n ap bay popilasyon. Men akilè, akilè n ap kanpe aktivite sa? Oh, n ap kanpe jiska aprè midi nèt. Ok, ok. Bon, Agwo, an nou vanse, e n ap vanse, paske fanatik yo tande, bagay yo anpil. Kounye a, Agwo, ki diferans ki egziste antre agrikilti e nati? Ok. Alò, gen yon gran diferans ant agrikilti e nati, wi. Men, chak depan de lòt. Ok. Pa egzanp, lè m di agrikilti pa definisyon, se l'action de cultiver la terre oubyen pwodui manje, bagay sa yo. Men tout ansanm aktivite sa yo ki pral, k ap efektye yo, se nan nati la. E nan yon sans jeneral tou, m te ka di nati la li menm, e chak grenn bagay ki fè pati agrikilti la, li gen pwòp konpòteman pa l. Sa vle di lè w ap pale de lanati, e se tout ansanm bagay ki fòme yo, kòmsi k ap viv, m te kab di an etwat relasyon, m te ka di an senbyoz, epi se li menm ki pral ba w, ki pral ba w nati la kòmsi jan l ye a. Pa egzanp, m ta di, nan sans jeneral, e lè w ap pale de nati, anndan nati a, ou gon se pakèt bagay ke w ap jwenn. Alò, lè w di nati, bon, nati a menm, pa egzanp, si m ap pran laptop sa a, e nati a gon fason li konprann li, gon fason li rive sou li, wi. W ap gade, pa egzanp, pa rapò avèk kote l ye, milye l ye, e l ap gon tanperati ke l konsève. Wè, wè. Ok? Sa vle di, sa m te ka di, pa gon twò gran diferans ant de mo sa yo, men gen diferans tou. Ok. Sa vle di se pwason kraze nan bouyon. Mwen pa ka gen agrikilti san ke m pa panse, m pa pale, m pa panse avèk nati la. E tou, m pa ka pale de nati la tou san m pa pale avèk ansanm aktivite k ap fèt otou de li. Ok? Ok. E si n ap gade enfliyans agrikilti la sou nati la? Kòman n ka pale de sa? Ki enfliyans agrikilti la fè sou nati la? Èske l fè yon enfliyans ki negatif? E nou kapab vin nan yon egzanp tou, si l posib, oubyen l fè yon enfliyans ki pozitif? Alò, gen. Alò, kòman agrikilti la enfliyanse nati la? Agrikilti la, li vrèman enfliyanse lanati. Ann gade pa egzanp, e lè w ap pale nati, ou wè, m te ka di ou pran tout, si m ta pran depatman Nip lan. Pa egzanp, m soti Fondènèg. M soti Fondènèg, men kote m, kote m te ye pandan jounen an, se te Miragwàn. Ke m toujou ap pale sa avèk kèk zanmi m gen Miragwàn, m toujou di yo, mwen m pa t ap ka viv Miragwàn. Ou konprann? Paske yon kote ki manke pyebwa, epi lè w rive nan espas sa, ou santi vrèman, e kòmsi w ap transpire. M di m pa t ap ka viv nan espas sa yo. Epi, imedyatman ke w ap rantre Fondènèg, imedyatman w ta rive, pa egzanp, Bouka, w ap santi ou vin gen yon lòt tanperati k ap. Non, men kounye a, Go, èske se pa paske ou pa t leve Miragwàn ki fè w wè l konsa? Non, men paske m pa leve Miragwàn, wi. Sa vle di, e kòmsi m son pwason sou tè, lè m rive a. Sa vle di, pou m moutre w, e di, piske moun sa yo yon ti jan plis ap pratike sa ki rele agrikilti, kòmsi yo plante pyebwa, yo fè yon pakèt bagay, enben kounye a yo chanje nati a tou. Ou wè nati a vin yon ti jan plis dou. Ok, ok. Ok, alò, anndan nati a tou, w ap pran sa ki rele tanperati tou. Sa di, tout sa yo, e yo mete ansanm, jan m te di w la, paske se yon pakèt je, lè w ap pale de lanati, se yon pakèt, kòmsi ou jwenn tout ansanm aktivite yo, epi se yo menm ki pral ba w nesans avèk sa ki rele lanati. Ok, sa vle di ke de fason jeneral, lòm an swa nou enfliyanse nati la. Grandman. Paske se, Nou konn detwi nati la tou. Wè, men se sa k fè ke m te pale w de enfliyans negatif tou. Ok. Kounye a la, an nou gade yon lòt aspè, Agwo. Toujou nan kad emisyon espesyal sa a, èske nou ka pale de pwodui ki kapab transfòme, kèk pwodui nou jwenn anndan agrikilti ki ka transfòme? Èske genyen tou? Alò, lè w di transfòme a, e nan ki sans? Alò, èske pa mwayen de yo menm nou ka rejwenn lòt? O, anpil. Ann gade pa egzanp, si m pran seriz. Bon, seriz m ka transfòme l an diven. Ok. Ok, m ka transfòme kann tou, ki ka vin ban mwen kleren. Tout sa e pwodui. Ou konprann? E m ka transfòme, m te ka di, m ka travay kòmsi nan transfòmasyon an. M ka travay avèk, pa egzanp, yon bagay ki rele rakèt. M pa si w konn sa, yon bagay ki trè glise, ki yon santi pikan sou li. M konn rakèt, wi. Ou ka travay avè l, li vin ba w yon pwodui ki rele kòl krake, ki trè bon pou lasante. Sa w fè ak kòl krake a? Ou bwè l. Ah, ok. Wi, trè bon. E ou ka travay avèk mayi a tou, transfòme mayi a. E li vin ba w diven. Ok. Alò se tout pwodui ki genyen, m te kab di amidon ladan yo, yo kab ba w alkòl. Ok. Ok. Alò sa yo se de pwodui ki kapab. Ki kab transfòme tomat tou. E tou nou gen yon pwodui ki vrèman fè pale de li, m pa konn si w konn sa. Nou gen yon pwodui ke nou fè ki rele bouskilata. Kòman li rele? Bouskilata, li trè bon. Li trè bon e li fèt a baz de jenjanm, a baz de, kòman m te ka di sa, safran. Men poukisa l bon, Agwo? Bon, alò, li bon pou gaz, li bon, li bay sa, li akselere sa k rele libido a tou. Ok. E souvan, alò n a eskize mwen, li bay bann, kòm moun yo tou souvan di. Ou konprann? Pou gason ki mòlòlò. Wè, vwala, li trè bon. Li trè bon. Ok. Agwo, n ap pran yon ti bagay ki, alò, n ap gade yon ti bagay moun yo konn fè, souvan ki atè. Lè n di atè a, se yon ti bagay ki minim. Ki senp. Ki senp. Ok. Nou konn wè dèfwa moun nan konn pa gen chans ale nan fakilte, li konn pa gen chans pran fòmasyon, men depi l leve, li toujou sanble ti tè l, li plante ti tomat li, li plante ti piman l, e kisa n ta di ankò? Li plante lòt ti bagay. Pandansetan, li pa pran fòmasyon nan domèn nan. L ap pratike. L ap pratike kilti marechè. An kèlke pa, li yon moun ki fè l kanmenm. Li yon moun ki fè l kanmenm, men l pa respekte nòm yo, men la tou, l ap afekte sa k rele randman. Sa di, tan w pa respekte règ yo, se randman k ap diminye. Ou konprann? Men souvan tou, youn nan bagay, pa bliye, gen sa k rele konesans anpirik, gen sa k rele konesans syantifik. Souvan, moun sa yo, se konesans anpirik la ke yo genyen. Èske w la? Men, youn pa gen youn ki ka mache san lòt. E di tan ou menm ou se yon agwonòm kote ou neglije sa k rele konesans anpirik yo, kòmsi sa moun yo, peyizan yo menm yo genyen an. E kòman ou plis atache sou sa k rele konesans syantifik ke ou jwenn nan liv, ke ou kab verifye, ou fè yon pakèt bagay. E lè se sa yo ke ou mete sèlman, la kounye a gen kèk ti mankman ou konn manke. Alò, gen kèk ti mankman ou konn genyen. Pa egzanp, m sonje, m te gen yon agwonòm, tande byen, m te gen yon agwonòm ki te jwenn avèk yon peyizan. Yo chak ap plante yon anana. Peyizan di, monchè, m ap fè jaden anana m nan, l ap donnen sou 1 an. Agwonòm nan di, mwen menm m ap fè pa m nan, l ap donnen sou 1 an tou. Kounye a, men kisa peyizan di? Peyizan di, lè w ap plante anana, ou fè yon kout wou, oubyen yon kout pikwa, epi ou nèk plante l. Ou pa fè de. Si w fè de, l ap fè 2 zan anvan l donnen. Si w fè kat? Mwen 4 an. Kounye a, e moun yo fè eksperyans, yo plante anana tou pre, anba m sonje ki te rive Payan. Yon kòlèg mwen t ap esplike m sa. Epi yo plante jaden an. Depi sou 1 an, pa peyizan gentan donnen, epi pa agwonòm nan fèk ap debouchone. Èske w konprann? Ap bay fèy. Ah, monchè. Sa vle di, defwa lè peyizan yo di yon bagay, li gen yon pa de verite. Pa bliye, pou lanati te vin jan l ye a, se avèk pawòl ou Bondye te fè l. A di pawòl yo pa inosan. Bon, m pa bezwen, m pa gen twòp detay nou pral bay sou sa. Men, sa ke m vle di agwonòm nou yo k ap tande la, li enpòtan pou n bay peyizan yo valè yo, dèfwa lè y ap pale. Li enpòtan. Anvan menm nou di sa yo di yo pa bon, li enpòtan pou ke nou eseye al gade byenfè yo oubyen itilize yo kòm de eksperimantasyon pou nou wè kisa k ka fèt. Vwala. Bon, Agwo, n ap lanse yon dènyè kesyon. E paske la m ka di n ap lanse yon dènye kesyon, paske m pa nimewote, nan entèvyou sa pa fèt, men m ka di m ap poze yon dènyè kesyon pou nou kapab konkli. Èske nati la an swa li sifi ki pou ta bay tout randman? Alò, tout randman ke nou bezwen an matyè de manje ke n ap bezwen. E an plis, èske, alò, m te kapab di agwonomi an li menm, li pèmèt ke agwonòm nan, alò, èske agwonòm nan se yon bagay an plis li pote nan nati la, pa rapò avèk fason nati la fèt tou de bon pou l kapab nouri nou menm ki se moun ki ap viv ladan l? Bon, pa bliye agwonomi an se yon syans li ye. E moun ki etidye syans sa a, ki se agwonòm. Ki se agwonòm. Tout sa ke w pran tan pou prepare, ou vin konnen l mye. Èske n konprann? Men sa m vle di pa la. Pa egzanp, e m sonje lè mwen te nan premye ane, e kote n te, swa premye oubyen dezyèm ane, n t ap fè kilti marechè. Yo t ap montre nou, m sonje nou chak grenn etidyan te gen pou te pale sou yon bagay. Pa egzanp, mwen menm m te pale sou pwavwon. Kote m al gade tout byenfè pwavwon, tout kòman m ka plante l, tout dat m ka plante l, bagay sa yo. Sa yo se e lekòl la k ban mwen yo. A men kounye a, w ap wè, konsa tou, m ap jwenn de lit ke m ka fè kont lè ravajè, k ap pèmèt, si mwen menm m fè pwavwon, kantite pou bèt ta manje, bèt p ap manje l paske m konnen bèt yo egziste. M a pral lite kont sa. Men poutan dèfwa peyizan li menm li travay vag e sa k fè yon seri de randman ke l pa ka jwenn. Ou menm si w respekte tout ansanm prensip yo, ou ka rive jwenn li e randman. Men dèfwa tou gen anpil agwonòm ki manke konprann tou. Pa egzanp, gen yon agwonòm ki fè yon jaden bannann. Lè l fè jaden bannann nan, epi bannann nan koumanse grandi. Lè bannann nan koumanse grandi, li koumanse grandi, epi bannann nan mouri. Tout jaden bannann nan mouri nèt. Epi kounye a, sa k pase? Sa se yon bagay agwonòm nan te manke konnen. N a gade pa egzanp, lè w plante yon pye bannann ak lè w plante yon jaden bannann, e menm jan tou, lè w gen yon grenn timoun lakay ou. Timoun sa a, e li k ap koupe, e li k ap rache, e li k ap manje tout ti rès manje e granmoun yo. La timoun sa a oblije anfòm. Ann a gade si w gen 5 timoun. Èske se menm jan? L a pral mande fò w kwit plis manje. Èske w la? Non sèlman fò w kwit plis manje, Epi fò gen yon atansyon soutni sou timoun sa yo. Men tou kòm, gon bagay ki rele amandman. Pa egzanp, pa genyen tè k pa ka fè manje. Tout tè ka fè manje. Men kounye a l pral mande yon. Li gen dwa pa ka fè tout manje. Li ka fè tout manje. Men a gwosè. Tande byen, m pral, m ap rive. Gon bagay ki rele amandman. Kounye a ou konn kisa plant la bezwen, kounye a ou pral degaje w pou chache l pou t ba li. Pou chache l pou t ba li. Ok. Paske jodi a la, kiyès moun ki te konnen, pa egzanp, Duverger, se yon zòn ki ka fè pwawo. Mwen m fè anpil pwawo lakay. M fè anpil pistach. Ebyen, la kounye a w al eseye gade, non sèlman konesans agwonomik yo, yo ban mwen anpil konesans, epi kounye a tou mwen m ale, m al travay plis, epi kounye a pou m kab fè yon seri de bagay. Sa vle di yon agwonòm se yon transfòmatè ki kab transfòme yon seri de bagay. Pa egzanp, yon kote pa t konn fè manje, li kab fè l vin bay manje. Men si toutfwa ou pa gen konesans lan, ou konn pa ka fè sa. Sa vle di agwonòm nan, li pote yon ti diplis. Vwala, vwala. Nan aktivite yo. Ok. Toujou nan kad dènye kesyon an, yon bagay ki si espesyal, se yon kesyon espesyal, alò, m p ap di se yon kesyon paske li anndan dènye kesyon an, se yon pwen ki trè espesyal ke m ap manyen avè w la, e m panse anpil moun ap tann repons sa, men mwen menm tou, repons sa m bezwen l. Non sèlman m poze l pou moun yo, e m bezwen l pou tèt pa m tou. An nou mete agwonomi an de kote. Men m panse ke se atravè de li menm k ap pèmèt ou reponn kesyon an. Kisa ki egziste antre plant, alò m pale de nouvote yo, lè m pale de nouvote kòmsi sa w plante ou mete angren ladan l, èske w konprann? Ou ba l yon devlòpman, alò ki pa pirman natirèl. M pa konn si w dakò ak sa m di a. Alò, w ap di. Alò, ede m jwenn vrè sans mo a. Gen de tip dangrè, gen angrè bio. Ok, nou p ap pran sa k natirèl la. Paske ou konnen m pa nan domèn nan, m pa konn tèm yo byen. Ok, angrè mineral. Ok, pa gen pwoblèm. Kisa ki egziste antre yon plant konsa pa rapò avèk lalin nan? Bon, gen anpil agwonòm ki pa itilize lalin nan. Men gen anpil ki, sa k fè yo pa itilize lalin nan? Se paske objektif yo se fè manje, bay manje. Men kounye a, agwo, m ap kite w devlope wi. Non men m prale. Non m konnen w prale, m ap kite w devlope. Non, non, lè m di w m prale a, m ap kontinye pale pou m jistifye sa m di a. Yo pa itilize lalin nan paske lalin nan li menm, li ka rann ou parese tou. Pa egzanp, m ta di, m ap vin la, e m ap plante bannann. E lalin nan, se. Lalin bannann nan poko vini. Trè byen. Non, alò, nenpòt lalin ou ka plante. Wi, ann di nou poko. Ban m esplike w. Ou wè lalin nan? Lalin nan se 30 jou li ye. Lè m di 30 jou a, depi premye jou lalin nan vini an, ou kòmanse konte. Èske w la? Depi premye jou l parèt la. Premye jou a. Pa egzanp, li, kounye a, lè premye jou l parèt la, li p ap gwo, li p ap twò gwo non. Non, li p ap twò gwo. E sa k fè dèfwa moun yo di konsa e bèt ki wè l. Ou pa konn tande lè granmoun yo ap di sa? Wi, wi. Men se bèt yo menm toujou nan nati, yo toujou poze yo nan nati a. Kounye a, si l nèk parèt fou, epi l nèk ale ankò. Epi sa ka rive, yon bèt ka wè l, paske se bèt ki, ou konprann, k ap veye. Alò, m pa di ap veye non, ki kòmsi ki ekspoze. Kounye a la, nan dezyèm jou lalin nan, e gen kèk bagay, si w plante, li gen dwa pa ka devlope nan fason ke w ta renmen l lan. Paske kisa nou menm nou bezwen? Nou bezwen randman. E sa, w ap di, w al bay yon bèt yon dòz pou moun nan, ou pa menm mande moun nan kisa l fè, men bèt la gwo, pou l fè lajan. Wi, fè l gwo, fè l manje la. Men vwala. Kounye a la, bannann sa ke w plante, pandan lalin ap monte, kounye a, ou di, bon, lalin ap monte la, e m ap plante bannann sa. Tank lalin ap monte, e tank bannann ap monte. E tank l ap monte. Men, li gon pa verite, paske chak fwa lalin nan monte, e kòmsi lè lalin nan vini an, li chanje klima tou wi. Li chanje klima, ou menm ou gen dwa pa wè sa. Paske nou menm ki sa k ap fè nou wè si nou pa gen yon aparèy nan tèt nou? Se sa ki nan, m te ka di, kòmsi fò l ta afekte nou. Men poutan pa konsa. Chak nivo ke lalin nan ap pran, li pote yon klima ki ale avèk plant lan, kote l ka devye plant lan tou. Paske mwen menm m fè eksperyans sa. Ki eksperyans m fè? Yo di, pa egzanp, lè mwa, lè jou mèkredi, ou pa plante bannann. Wi, m tande sa, wi. Gen anpil bagay ou pa plante, men gen bagay ou plante. Gen, pa egzanp, ou plante pwa. Ou konnen lè m plante pwa, m pa benyen pay pwa, m pa benyen fèy pwa yo. Tout fèy yo pral tonbe. Se grenn pwa m bezwen. Sa di lè moun nan pral rache pwa, tout fèy yo ap gentan tonbe. Sa di si l te bezwen fèy la kounya, li pa t ap plante mèkredi non. Pase. Men kisa k koz yo pa plante bannann mèkredi a? Depi anvan menm bannann nan vin rive a matirite kòmsi pou bannann nan rèk, l ap gentan kase. L ap gentan kase nan kòlèt la. Mwen menm fè eksperyans lan. Sa m konnen gen anpil agwonòm k ap rele la oubyen ekri oubyen pale anpil k ap di yo wi monchè o, sa yon nèg k ap pratike, men mwen menm fè eksperyans lan. M te gen yon pye bannann ke m plante nan lè m fèk rantre nan agwonòmi, m di m ap plante bannann sa a jou mèkredi e m ap plante l nan maten. M fin plante l mèt la, m pa janm resi jwenn yon bannann ladan l. E chak lè l pral donnen, paske se te gwo rejim. Epi lè l pral rive nan espas pou l rèk, li nèk kase. Kou li tonbe. Epi m pa ka resi jwenn li. M di depi lè a, m di wè. Sa, menm kadaske yon agwonòm ta di sa pa bon, mwen menm m jistifye l. M p ap janm fè sa. E lalin nan tou. Ou wè lalin nan, lè w plante bannann nan pandan ke, pa egzanp, nan 6 jou depi lalin nan vini. Nan sizyèm jou a ou plante bannann nan, w ap wè bannann nan, li ba w yon seri ti grenn. Pa egzanp, ou ta plante yon bannann fran nan sizyèm jou, nan senkyèm jou. Kategorikman, li transfòme an bannann miski. Sa di ti grenn yo ap piti. Ti grenn yo ap vin piti. Malgre se bannann fran. E l ap bay anpil pat. Wi. E al plante l tou nan 9 lalin. L ap pran stil bannann fran. L ap fè yon kantite rejim, alò yon kantite pat ki nòmal. Al plante l tou nan kenzyèm, katòzyèm. Paske kenzyèm nan, se lè kòmsi nan espas kote lalin nan pral desann. Paske m di w se 30 jou l ye. Sa vle di kenzyèm nan, se lè li rive nan nivo pou li pral pran lòt katye a. Alò, 15 monte, 15 desann. Vwala, kareman. Ou wè si w plante l nan katòzyèm, nan trèzyèm, w ap sezi wè bannann sa a, men ki bannann l ap ba ou? L ap ba w yon bannann ki gen yon seri de gwo grenn, men k p ap gen anpil pat. M fè eksperyans sa. M fè eksperyans sa. Oke? A yon w a di yon agwonòm ou ye. Epi bay. Men gen agwonòm ki di w konsa, li menm depi w wè l met fimye, li bezwen pou bannann li ba l, se manje l bezwen. M dakò avè w wi, men gen kèk bagay peyizan konn ap di fò moun, fò w fè eksperyans yo epi pou ka ale pi lwen kote pou ka konprann. Pa egzanp, ou chatre yon kochon nan yon lalin kòmsi ki piti. Ki piti, gen kèk ti pwoblèm li ka genyen, men ou ka konbat sa. Men afè pyebwa, pa gen asòti de la. Pa egzanp, oke, m ap di w yon bagay ki trè klè ankò. Pa egzanp, yon nèg ki al nan fi. L al nan fi nan aprèmidi, epi nan demen li pral koupe bwa. Li mèt koupe bwa nan bon lalin, kòmsi lalin nan fènwa. L ap pike kanmenm. Non, m pa konprann sa w di a. Oh, oh, ban m di w. Mwen menm m fè eksperyans. Ah, monchè, m fè eksperyans yo. Non, gen dwa se moman te koupe l la pa t bon ak. Non, monchè, oh. Oh. Bon, m gen bon moman m mèt la, m gentan ekri tout bagay, m di m pral koupe. M pa konnen, m genlè te fè kèk ti dezòd. Mèt. Sa vle di, depi w al nan fi nan aprèmidi? Wi. Nan demen si Dye vle, w al koupe yon bwa, bwa ap gen dedomajman? Ya. Ap pike, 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 pike. E si w ta plante yon patat? Bon, m poko fè eksperyans ak patat la. M poko fè eksperyans. Men se si ke patat la ap pike tou wi. Non, m pa di sa non. Ah, atansyon, m pa di sa. Men non, m pa di w di sa, men m di w pwobableman l ka konsa tou. Non, eksperyans ke m fè a, m di l. Ah bon? Ya. Ah non, bagay yo anpil. E sa vle di ke, alò fòk nou rale repons lan. A di, anfen, lalin nan li trè enpòtan. Li trè enpòtan pou lanati. Paske, ban m di w, lalin nan, tout sa ki gen rapò avèk èt vivan k ap viv nan nati la, li konekte avè l. Sa vle di, malgre w ba li angrè a, depi l pa nan bon lalin, li riske pèdi oubyen li riske mal devlope. Non, m pa di la, non, lalin pa fè bagay pèdi, non. Se randman kòmsi e nan konsèy. Men mwen byen di wi, li riske mal devlope. Ah wi. Ok. Sa vle di w toujou ankouraje moun yo, malgre tout konesans syantifik ke yo genyen. E sa k fè tou, majorite agwonòm, yo pa janm gen rezon devan peyizan yo. Majorite agwonòm. Alò, ou pale la de manyè pratik. Wi, pratik. Sou le tèren. Majorite. Tande byen. Paske, ban m di w yon bagay. Mwen menm, gen anpil peyizan ki di, agwonòm, m renmen jan w ye a. Ou fè tout bagay yo. Gen agwonòm, se agwonòm piman l ye. E piman l fè sèlman. Jaden piman. Mwen, m plante tout bagay. M plante pwa, m plante mayi, m plante tout bagay nèt, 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 nèt. E manje m bezwen fè nan peyi a. Èske w konprann? Sa vle di, gen bagay peyizan di. A men monchè, pou ke nou vin gen syans lan? E gen sa k rele kalandriye linè. Poukisa k fè, lè w al nan kalandriye linè a, lè mwen m te nan agwonòmi, m te gen kalandriye linè sou telefòn mwen. Yo di w men ki dat ou ka fè yon seri de bagay, ou ka fè yon seri de bagay. A men, e tou nan, ou konprann? Ok. M konprann, m konprann. Se sa. Bon, pase yon bèl moman ansanm la. E yon moman de partaj konesans kote ke nou chwazi pran jou sa a pou n kapab bay moun yo enpe nan sa yo pa t konnen. E bon, nou nan faz la enterè jeneral. E an depi de tout sa ke n di la yo agwo kòm dè koz ki kapab pèmèt ke nou fè an aryè, ki kapab pèmèt ke nou pa ka pwodui manje, ki kapab pèmèt ke nou pa gen dlo pou nou bwè. Men kisa ke nou dwe fè pou nou ale sou bon pò la? Lè n pale de sa ke n dwe fè, n ap pran l nan tout kouch yo. Si ke n bezwen toujou gen manje, si ke n bezwen toujou jwenn dlo, si ke n bezwen toujou jwenn bon randman, kisa ke nou dwe fè an jeneral? Plante, e eleman esansyèl la se rebwazman. Depi w rebwaze, w ap wè lapli tonbe pi souvan. E pa tout pye bwa pou plante non. Ah. Wè. Ou ka idantifye pou nou? Pa egzanp, m pa di w al plante akasya. Sa akasya? Akasya se kas. An kas, ok. Wè. E letivè? E, wè, sa yo ka konsève tè a, kòmsi, sa yo ka, ou ka itilize yo kòmsi pou kenbe tè a. Men, kòmsi si w bezwen pye bwa ki kab fè lapli tonbe, ou konprann, ki kab, paske yo gen yon bakteri, yo libere pa tout pye bwa ki bay li. E, pa egzanp, nou gen monben, nou gen mapou. Ah, monchè, e, bon, mapou a menm, kretyen yo di e dyab li ye. Non. Afè kretyen. M pa antre nan bagay sa yo, papa. Afè kretyen k ap pale. Vwala. M pa konn sa yo ye. E Fidye. Fidye, tout ansanm pye bwa sa yo, pye bwa ki atire lapli anpil. E pa pou san rezon, nan epòk avan, blan yo te fè nou detwi tout. Yo fè nou konnen yo gen dyab ladan. Yo te konn sa yo t ap fè a wi. Ak dyab la tou. Bon, nou pa antre nan istwa sa. Men yo te konn sa yo t ap fè a. Sa ke m ankouraje moun yo, plante mapou. Retire rik sa nan tèt yo. Wi, plante mapou. Mezanmi, e pa mwen m di l non, s on agwonòm ki di l. Si se mwen m di l la, n ap di, o, bagay, bagay. Men m panse ke la a s on moun ki nan domèn nan ki di nou sa pou nou fè. Plante mapou. E m gen enpresyon, jan m te di talè a, nou gen yon popilasyon ki pa fòme, ki pa enfòme tou. Lè m di pa fòme a, pa egzanp, si yo wè yon ti pye mapou pouse nan jaden, y ap koupe l, koupe l. A, vin leve dyab nan jaden. Ya. E plante monben. Epi se konsa, gen yon pakèt lòt toujou. Men m ba yo sa yo. Ok. E plante ab fritye yo. Nou pale de ab fritye. Mango, bagay sa yo, seriz. Alò, lè m di ab, seriz pa ab non, se yon abis. Ok. E vwala. Ok. Bon, m pa benyen tèlman ouvri. Wi, men se plante. Paske tout ansanm bagay jodi a n ap manje, e pa nou ki te plante yo. Non, non, li klè wi. Se paran nou ki te plante yo. Paran. E kòmsi paran nou te gen plis konprann pase nou. Ann kontinye plante, ann fè rebwazman, konsa vi nou ap chanje. Epi Agwo, m panse ke ou kapab lèse kontak ou la, si tout moun ta, paske ou di plante mapou, men moun yo gen dwa pa jwenn pye mapou a wi. Si toutfwa yo ta bezwen plantil, yo ta bezwen enfòmasyon, yo ta gen yon bèt yo bezwen chatre, mwen m ka di l konsa, e yo ta bezwen semans, yo ta bezwen lòt travay pou fè, epi yo ta bezwen direksyon LADEP tou, yo ta bezwen konnen plis enfòmasyon de chan ou yo, e tout enfòmasyon sa yo, m panse ke kanmenm fòk ou bay yon mwayen pou yo rankontre avè w. Ya, nimewo pa mwen se 34 47 61 29, e kèlkeswa. N ap bay li ankò. 34 47 61 29. 34 47 61 29. A wi, e kèlkeswa semans ke ou bezwen, sitou nan kilti marechè, e papay, kèlkeswa valè semans ou ta bezwen an, ou mèt nèk chifre 34 47 61 29 la, epi w ap jwenn nou. Epi ou bezwen konsèy tou, ou bezwen kastre yon bèt, ou bezwen bay yon bèt dòz, e ban nou bri, epi n ap ede w avè l. E dèfwa tou, Agro, moun yo konn gen de bèt yo kòmsi ki lè yo fè pitit, yo gen pwoblèm aprè. Ou pa pale de sa non, èske ou fè sa yo tou? Monchè, depi m di w nenpòt pwoblèm bèt la genyen, kèlkeswa bèt la, nenpòt sa l genyen. E yo konn sa tou, moun ki konn pran sèvis nan men nou deja, yo konn sa. Epi randevou a la se kote l ye? Randevou a se sou tèren APDD a, kote n ap tann anpil moun la, e si w pa prese gade tanzantan m ap fè ti vire la, apèl k ap fèt, apèl k ap fèt, mwen moun y ap tann. E ou menm ki potko ale, degaje w, lapli a kòmanse pase la. Degaje w ale, n ap tann ou sou tèren APDD a, vin pran dòz avèk bèt ou a, sèlman 250 goud pou ti bèt yo ti pi piti yo, epi gwo bèt yo 500 goud. Mèsi anpil. E l'ADEP, nouvèl sesyon an prale Agro? Bon, e nouvèl sesyon se byen, e an septanm. An septanm. Men, jiska mentnan, moun kapab pase mande enfòmasyon. Wi, wi. Pou le moman la, moun y ap prepare egzamen yo la, epi mwa de jiyè a. E, m ap kite w ale, wi, Agro. Sou konbyen tan lekòl sa ye la? L'ADEP. Li fèk enplante ou? Non, depi 2018. Nou gen pwomosyon ki ale deja. Nou gen k ap travay nan ONG, tout bagay. Oh! Wè. Ah, se gwo koze. Se gwo koze. Ebyen, toujou menm nimewo Agro, èske w pa, alò, YouTube, Facebook, wi. Moun yo ka Rezo sosyo, ou ka vizite epi. Sou ki non? L'ADEP, la destinée école professionnelle. Ah byen. Mèsi agwonòm Lubin Jean Wilbert, se te yon plezi pou n te gen w maten an nan show a. Se nou pou remèsye w. Dakò, mèsi. Bòn jounen.